Pa gen fanm ayisyèn, Kelly se pi, pa gon fanm ayisyèn ki ka parèt nan bote Kelly. Mesye wo! Mesye wo! Pa janti se de bèl fanm ki gen nan peyi sa mesye. Men nou menm, apa nou pa respekte fanm ayisyèn nou yo, blogè yo kap post radòt sa. Yo pran ti fi m ka konprann li bèl vre, li anfòm bagay sa yo. Men jan oh pa gen yon fanm ayisyèn. Kote nou kite e kijan dam sa e Fatima. Ah! Kote nou kite Fatima? Kote n kite Vanessa Desire? Ah! M pap site pou yo pa mete m nan zen. Wi, kote n kite Mama Cool? Gon lòt dam son manbo l ye li menm, li plen koulèv sou li, m bliye kijan l rele. Kote n kite dam sa? Mezanmi! Chichi, Bedjine, Rutshelle, tout lòt yo. M pa vle nan zen, talè w tande m te di si, m pa t di si. Riva, kote n mezanmi? Kassoumi, Blondedy, Florence. Men nou pa gen respè pou medam nan medam kap fè nou fè views sou paj nou yo non. Konsa pou n annik pran lòt nasyon nou di nou pi bèl wi Phyllisia. Pou n annik pran lòt nasyon pou nou di l pi bèl ke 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 oh. Oh pa gen, m pa gen pwoblèm si n te di l bèl mwen, m pa gen pwoblèm avèk lè yon moun ap defann bote yon moun. Men pi gwo pwoblèm mwen se lè nou di pa gen yon fanm ayisyèn ki pi bèl pase Kelly a, m poko konprann zen an. Kote n kite m? Sa vle di m pa bèl? Paske bouda m pa long nan, menm jan avè l la m pa bèl? E de figi n ap pale, m pa bèl? Nou ta di l bèl tou, nou pa ka tou ba l tout bagay la nou di e li k pi bèl, li pa gen fanm ayisyèn ki ka parèt mezanmi ann serye oh Bon gen de seri de tiktokè m ap gade medam sa yo ayisyèn nou ye? Humm. Medam ayisyèn yo bèl vre wi mesye humm. Map gade Fatima. Mezanmi. Pa paske map site non nou pi bèl pasem non. Rektifikasyon. Map gade Fatima. Mezanmi ti pitit la Bondye. Wè Bondye. M gen lenpresyon Bondye te sot manje yon pla fwi. Mwen met ti vwa pou yo pa rekòd mwen twòp a vwa m. Met ti vwa m bliye. Bon, wè, nou pa zenyèz men. Aman m bliye di m met ti vwa.